Sent-Sizàn jodi a la, se paske m vin asiste fineray yon jèn dam Sent-Sizàn ki toujou ap travay lakay nou. E se avèk anpil lapenn nou sot nan simtyè a la kounye a la pou nou fè antèman. Pa rapò a nou konnen nan moman sa yo sitou peyi a cho, gen anpil aktyalite, sitou avèk kesyon konsèy prezidansyèl tranzisyon an, avèk chèf gouvènman an, gon on kif kif la, moman sa yo nou konnen sitou 9 manm konsèy la ta sipoze ap reflechi la, ki desizyon yo ta sipoze pran, men ou nan depatman Nòdès. Nan depatman Nòdès paske m te gen obligasyon sa a, m ka di se yon obligasyon menm familyal. E odela de fanmi nan, se yon obligasyon kominatal tou, e kominal tou. Paske si w vle, se yon jèn ki nan komin nan, se yon jèn ke tout moun konnen, e se yon jèn ki ap travay avè m depi lontan, donk m te la. E se byen domaj jisteman ke sa rive nan moman sa a, non sèlman pou fanmi jèn nan, men pou nou menm tou, o nivo peyi a, paske mwen menm kòm responsablite ke m genyen o nivo de konsèy prezidansyèl de tranzisyon an, e m pami yonn nan 5 moun ki te siyen pou nou di fo ke nou gen obligasyon kounye a la pou nou ka ranplase premye minis Didier Fils-Aimé. Donk nou te vle rete nan Pòtoprens sitou e gen yon konferans de près ke 2 konseye prezidansyèl yo te fè, m ap pale de Leslie Voltaire e Edgar Leblanc, e konferans de près sa ekstrèmman enpòtan, se pou reyafime angajman ke nou pran nou 5 la pou nou di li esansyèl, li enpòtan pou premye minis la ranplase. Poukisa nou pran desizyon sa pou nou kapab ranplase premye minis la? Bon, desizyon sa, m ka di se lontan n ap mijote l. N ap mijote l pou plizyè rezon. N ap travay sou li pou plizyè rezon. Nou menm, lè nou monte a, nou vote yon bidjè ke nou rele yon bidjè de gè. Sa vle di, nou bay gouvènman an tout mwayen pou gouvènman an ka fè fas a pwoblèm sekirite a. E gouvènman an di l ap fè fas a pwoblèm sekirite a. Malgre tout mwayen ke nou bay anndan bidjè a, malgre tout dispozisyon nou pran, nou di gouvènman an pou l ka asire l ke l genyen pèsonèl, ke l gen ekspè, ke l genyen materyèl pou ka akonpaye lapolis e Fòs Zame Dayiti, anyen pa fèt. Si w gade o nivo de bidjè sa ke nou rele bidjè de gè la, ou pa menm genyen 40 pousan bidjè denvèstisman an ki depanse. Se yon bagay ki grav. Nou pa ka nan sitiyasyon sa a, non sèlman sitiyasyon ensekirite, men sitiyasyon de prekarite sosyal, prekarite ekonomik sa a. Epi, ou pa menm ka depanse 40 pousan bidjè a. Lè nou wè sa ap fèt, nou fè yon rankont avèk Kou Siperyè dè Kont, avèk CNMP, avèk Ministè Lekonomi e dè Finans, avèk Ministè Planifikasyon, avèk Premye Minis la tou, e diferan enstitisyon ki konsène, kon Lame Dayiti, eksetera, pou nou di si yo gen pwoblèm pou ka fè lajan yo depanse, nou mete estrikti ad hoc sa a, se yon komisyon ad hoc ke nou mete pou nou ka pèmèt yo fè sa. Malgre tout efò sa a, anyen pa depanse. E nou vin twouve sa ekstrèmman kirye pou pa janm gen anyen ki fèt pa rapò a kesyon sekirite a. Epi si w vle, se kounye a la nou wè yon bann efò ap fèt. Se kòmsi se yon planifikasyon ki te fèt pou se kounye a la y ap deplwaye tout efò pou yo di pou y ap kontre sekirite. Nou menm o nivo konsèy, o nivo de konsèy prezidansyèl de tranzisyon, pa rapò a tout moun ke yo fin vyole, yo fin kraze yon seri de antrepriz, yon bann moun ki mouri, 80 pousan Pòtoprens la kontwole pa gang, Plato Santral la, Latibonit, kounye a y ap avanse sou Nòdwès. Nou di se pa posib. Se kòmsi gon planifikasyon ki te fèt pou pa fè okenn efò pandan tout peryòd sa a ke nou menm ke nou mete bidjè a sou plas, sou pye, epi se kounye a la nou tande gon seri de efò k ap fèt. Donk gon gwo kesyònman ki fèt sou, si w vle, ki estratajèm ki dèyè kesyon sa la. Paske se pa posib. Ou di menm 40 pousan pa depanse nan bidjè a, e si n ta di rès 60 pousan an, ki kote l ye, e kisa ki te. Li pa depanse. Li pa depanse bidjè denvèstisman peyi a. Alò la m ap pale de chif an out paske nou konnen ke, kòman yo rele sa, ane bidjetè la li fini an septanm. Ane fiskal la. E ane fiskal la li fini an septanm. Donk n ap gade an out. E sa vle di ke menm si an septanm ou te vle depanse rès 60 pousan, ou pa t ap kapab. Donk, gon pwoblèm, si w vle, o nivo de fonksyònman Leta. E sa, lefèt ke se kounye a la, gon seri de demach ki ap fèt pou depanse lajan, pou angaje lapolis, angaje fòs zame, angaje ekspè ke yo te vini, tout moun anndan peyi a ap poze yo kesyon. Poukisa se nan dènye mwa sa a? Se kòmsi gen yon desizyon ki te pran o nivo gouvènmantal, y ap tann dènye mwa pou parèt se yo ki ewo. Malgre moun ap mouri, moun y ap vyole moun, moun ap pèdi biznis, peyi ap kraze, pa gen okenn efò ki fèt. Epi se kounye a la, popilasyon ap gade, popilasyon ap poze nou menm kesyon, y ap mande nou sa k pase, èske sa vle di lavi moun sa yo a, timoun y ap vyole yo, sa pa t gen enpòtans pou gouvènman an? Sa gen konbyen tan, prezidan, depi desizyon sa yo yo te sipoze pran? E depi konbyen tan nou t ap obsève sa tou? A, si nou wè diferan korespondans ke nou voye bay Konsèy prezidansyèl la, mwen menm an patikilye, korespondans ke nou voye bay premye minis la, pa bliye mwen menm m te kowòdonatè Konsèy prezidansyèl la, e lè m kowòdonatè Konsèy prezidansyèl la, genyen yon seri de korespondans ke m fè pou n alète non sèlman Konsèy prezidansyèl de tranzisyon an, men pou n alète tou primati la, pou nou di kisa k ap pase. Kòman fè ke nou mete lajan a la dispozisyon nou, nou mete mwayen a la dispozisyon nou, nou di ke si nou bezwen ekspè, nou dakò avèk ekspètiz ki sipoze vin kore lapolis, vin kore Konsèy prezidansyèl la, vin kore lame Dayiti pou nou arive a gon debouche ki favorab pou popilasyon an, anyen pa fèt. Epi la nan dènye mwa a, nou wè gon mache prese k ap fèt, epi pandan mache prese sa ap fèt, epi tout moun ap di, a bravo, bravo, men ewo a. Ewo sa kote l te ye il y a de ça 5, 6 mois? Men ou konnen 7 fevriye ap rive la, se dat limit pou konsèy prezidansyèl tranzisyon an li menm kapab sede laplas avèk yon lòt ekip. Petèt, èske sa ta montre tou se konsèy prezidansyèl ki la a ki pa t ka bay rezilta e lòt ekip k ap monte a, petèt èske se menm ekip yo, se yon estrateji pou montre nou menm nou pa t vo anyen? Konsèy prezidansyèl la, il faut que nou di, se yon espas estratejik ke li ye. Nou bay des orientations, des grandes lignes. Men moun ki genyen, moun mèt dèv ki sipoze pran an chaj sa k ap pase o nivo de agrikilti peyi a, o nivo de sekirite, o nivo de jistis, se gouvèneman. Se pou sa nou menm bò kote pa nou, sa ke nou fè, nou dakò, lè pa egzanp gen bidjè ki ap fèt, nou dakò ke bidjè a, se yon bidjè ki ka pèmèt ke moun ki pran an chaj, ki gen chaj selon la konstitisyon, selon responsablite legal ke genyen de diferan enstitisyon yo, nou ba yo tout mwayen, eksepte ke nou bay mwayen, epi nou wè mwayen an, non sèlman mwayen an pa depanse, epi moun ap mouri, n ap pèdi teritwa, e an plis de sa, nou wè se nan dènye mwa, se kòmsi se yon estrateji ki fèt, se nan dènye mwa, gon bann efò ki ap fèt, gon bann pawòl ki ap pale. Se kòmsi se kounye a la moun yo reyalize, oubyen gouvènman an reyalize, gon pwoblèm de sekirite anndan peyi a. Alò ke nou menm, jisteman, tout sa ke n ap di depi avan, depi lontan, se ke nou ba w mwayen, kisa ke w fè avèk mwayen yo, e poukisa se kounye a la mwayen ap fèt. 7 fevriye ap rive, ou menm se yon manm nan konsèy la, ki pozisyon w? E ki lòt, ki sa n gen kòm altènativ aprè nou menm nou ta fin kite pouvwa a 7 fevriye pou kapab, pou gon stabilite nan peyi a? Non, kesyon 7 fevriye a, li klè pou nou menm o nivo de konsèy la. Nou te gen yon manda, menm si manda a pa menm jan avèk yon misyon, misyon nou se te fè eleksyon, misyon nou se te sekirite, men nou te gen yon manda, manda 7 fevriye. Ok? Nou menm pa rapò a manda a, nou panse ke il fo ke gen yon gwo konsètasyon antre diferan pati politik, òganizasyon politik, òganizasyon sosyete sivil, pou nou ka rive a yon akò pou ka pèmèt ke pa genyen yon sòt de vid enstitisyonèl apre 7 fevriye. Donk nou menm, se sa k fè nou rankontre yon seri de gwoup politik, gwoup sosyete sivil, e yonn nan revandikasyon ki klè ke diferan gwoup sa yo fè, yo di il fo ke premye minis la ale. Gouvèneman sa se yon gouvènman ki enkonpetan, ki pa ka fè fas a responsablite li, ke se swa responsablite sosyal, responsablite sekiritè, responsablite ekonomik, li pa ka fè fas a sa, il fo ke l ale. Donk sa se yon premye demach. Dezyèm demach la, nou menm, sa ke n ap gade, yon fwa ke gouvènman sa li pati, m ap pale de premye minis la, fò genyen yon gwo table ronde ki fèt, e nou menm nou deja pale avèk yon seri de sektè politik, sosyete sivil, yon gwo table ronde pou nou chita, pou nou ka di fò ke genyen yon akò politik pou nou asire nou pa gen yon vid enstitisyonèl le 7 fevriye. Donk nou menm nou klè sou sa. La, ou deja klè nan konsèy la li menm, plizyè manm nan konsèy la deja nou antann nou, 7 fevriye fòk nou ale, men pou yon altènativ yon ti jan ki pi kout e ki ka pote solisyon, ki sa l ta va ye, prezidan? Non, altènativ, se sa ke nou menm, ke nou di nan rezolisyon ki pran avèk 52. Nou di kont teni de difikilte ke gouvènman sa genyen, e patikilyèman premye minis sa genyen, il fo ke nou genyen yon lòt premye minis, yon premye minis a lenterim. E si w vle, kaye de chaj premye minis sa genyen, se rasanble diferan aktè politik, rasanble diferan aktè nan sosyete sivil la, pou nou ka chita sou yon tab pou nou gen yon akò. Donk nou menm, se sa ke n ap gade. Evidaman, gen yonn nan pawòl m tande ki di, se ke nou vle rete. Non! Nou di ke lè nou mete premye minis AI a, yonn nan objektif trè klè nan kesyon de mizanplas ke n ap pale la, se pèmèt ke nou jwenn yon akò avèk diferan gwoup politik, avèk diferan gwoup nan sosyete sivil la, pou nou ka jwenn yon akò avan 7 fevriye. Prezidan, kisa ki te anpeche nou abouti avèk sa nou te gen kòm misyon konsèy la? Ah, m ka di ke gen anpil pyè alachopman, anpil obstak. Paske sa pou moun konnen, se ke peyi sa ke nou erite a, se yon peyi kote ke ou genyen Leta ayisyen, ke yon rezo de gwoup moun ki anndan peyi a ki pran Leta an otaj. Pran Leta an otaj de tèl sòt ke, keseswa kontra ke Leta ap fè, keseswa sèvis ke Leta sipoze rann, li vin rann Leta inap pou l fè sa la. Paske Leta vin se yon Leta de bra l mare. Se pwoblèm sa ke w genyen wi. Donk se yon pwoblèm ki la depi yon bon 50, 40 ane, 40, 50 ane. Donk Pierre nou konprann ke pwoblèm sa, menm lè nou adrese l trè klèman, menm lè nou ekri sou li, mwen menm an patikilye, se yon pwoblèm ki pral soti di jou o landemen l ale. E la, si w vle, pou nou menm se sou chemen sa nou ye. E batay ke nou wè k ap fèt anndan peyi a la kounye a la, o nivo de gouvènans peyi a, se pa lòt batay ke l ye non. Se yon batay de gwoup denterè ki pa dakò pou gen yon chanjman striktirèl anndan peyi a, pou nou asire nou ke nou gen yon lòt Leta. Yon Leta ki libere de grif yon seri de gwoup, m ap pale de gwoup politik, m ap pale de gwoup tou sektè prive, ki pran Leta an otaj, ki mete nou nan sitiyasyon sa a. Men se sa ke n ap pale depi lontan. Nou di ou pa fouti avanse anndan peyi sa a nan kesyon de devlòpman si Leta pa afranchi l de grif sa yo a la. Se sa k mete nou nan sitiyasyon sa a. Èske n ap ka sòti nan sitiyasyon nou ye la a, nan sitiyasyon difisil nou ye la a, san lidè oubyen dirijan nou genyen yo, yo pa gen konsyans? A, bon, evidaman, nou pa ka mezire konsyans. Si nou te ka mezire konsyans, nou t ap di nou p ap chwazi X, n ap chwazi Y. Sa ki ekstrèmman enpòtan nan tout peyi o monn, se estrikti pou nou. Si estrikti yo, si enstitisyon yo pa fò, w ap gen menm sitiyasyon sa a ki ap renouvle de tanzantan. Nou menm, travay ke n ap fè, e se pou sa, si nou vle, nan misyon pa m, kòm mwen menm m te responsab kesyon ekonomi avèk finans anndan Konsèy Prezidansyèl de Tranzisyon an, gen 3 eleman ki te ekstrèmman enpòtan pou nou. Nou di, kòm nou menm n ap enpòte 60 a 70 pousan de sa ke n ap konsome, il faut que nou menm, peyi sa ke nou sipoze gade pi devan an, tout sa ki ap enpòte, imedyatman l enpòte, DGI konnen l. Sa se yon premye bagay. De tèl sòt ke pa genyen yon sòt de kamouflaj ki fèt, moun nan enpòte 10, apre sa li di se 5 ke l enpòte o nivo de DGI, l ap fè deklarasyon definitiv denpo. Sa se yon eleman ekstrèmman enpòtan o pwen de vi enstitisyonèl. Dezyèm eleman nou panse ki ekstrèmman enpòtan, ou wè ann Ayiti kounye a la, chak moun, patikilyèman antrepriz yo, chak moun gen 5 eta finansye. Li gen yon eta finansye lè l pral prete labank, li gen yon eta finansye lè l pral nan DGI, li gen yon eta finansye pou l deklare lè se moun ki fè pati biznis la ki asosye, patenè, li gen yon eta finansye pou lakay li. Anfen, ou gen yon miltiplikasyon deta finansye ki fè ke Leta li menm, lè l pral pran desizyon, li pa konnen tranzaksyon ki ap fèt anndan peyi a. Paske sa ke l genyen kòm done yo, se sont des données fausses. Donk la, lè n ap pale pou chanje, pou ranfòse enstitisyon yo, il faut que genyen des mesures appropriées konsa ki pran. Twazyèm mezi ki ekstrèmman enpòtan, il faut que tout done yo divilge. Pou done yo divilge, il faut que genyen des dispositions ki pran o nivo de ministè ekonomi e de finans, o nivo de la dwàn, o nivo de la DGI. Sa se sa. Men lòt bagay ki enpòtan, paske tout sosyete reji pa enstitisyon de jistis yo. Si nou pa adrese pwoblèm jidisyè sa anndan peyi a, nou mèt mete tout bèl mezi ekonomik sou pye, nou pa prale non pa. Paske enjistis la, li twò wo. Kòm di, mwen menm avèk delege Nòdès la, n al nan prizon lotrejou. M panse ke jounalis yo te la, jounalis Nòdès yo te la. N ap gade de moun ki nan prizon san okenn jijman, 3, 4 mwa. Nou jwenn yon moun ki gen 16 an nan prizon. Moun nan soti nan Penitansye Nasyonal, yo voye l Jakmèl, yo voye l Okap, e answit yo voye l Fòlibète. Si nou pa gen de mezi prevantiv pou nou asire nou ke tip denjistis sa yo a la pa egziste anndan sosyete a, nou pa prale non pa. Se sa k fè, mwen menm avèk delege a, nou rele minis jistis la, nou rele komisè gouvèneman an, nou gade ka 9 moun. Moun ki vole yon pat bannann ki la depi 4 mwa. Gon nèg, se yon sitwayen ayisyen ki natiralize ameriken. Misye gon bagay de 100 dola, nou pa konnen si se nan fwontyè la yo ba misye yon move monnen, yo ba misye 100 dola, yon 100 dola fo. Malgre misye remèt 100 dola, yo ba l yon 100 dola, misye gen 5 mwa nan prizon Fò Libète. E si w vle, e la gen presyon k ap fèt isi e la, de la pa de diferan enstans jidisyè, pou yo pran lajan nan men moun yo pou yo lage yo. Sa, si nou pa regle yo, paske moun vle, tout moun dwe konprann. Ou wè lè y ap pale de ekonomi, ekonomi an chita sou yon seri de baz legal. Sa vle di, mwen menm, si m pran telefòn sa nan men w epi m ba w lajan, si w vle, sa k fè ke nou dakò, se paske gen yon baz legal ki di, yon fwa ke w ban m sa, ou pran lajan m nan, se fini, gon bagay ki regle. Men sa, il faut que l egziste. Il faut que nou tout konnen ke si n al anfrenn sa, malgre w pran lajan m nan epi w di m telefòn nan se pou ou l ye, nou genyen yon sistèm jidisyè ki ka bakòp nou. Men moun ki pi wo plase nan Leta, èske yo pa ka pran de desizyon pou anpeche seri abi sa yo a fèt nan sosyete a? Se batay sa k ap fèt. Yon bann moun a nivo pi piti, a nivo mwayen e nan pi wo nivo ki konplis nan sa k ap fèt anndan peyi a. Se sa k fè se yon gwo travay enstitisyonèl pou ki fèt, se yon travay estriktirèl pou ki fèt pou ka pèmèt ke nou debouche sou yon lòt koze. Nou te kontan pale avè w. Mèsi bokou.